Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou tout moun, sa pral depan de kilè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl AES Magazine Haïti. Jodi an nan videyo sa ki pral montre w kòman pou konfigire entènèt Samsung Galaxy A6 ou a. Sa nou pral fè jodi an, li fè pati de kategori sa yo rele Ayitel lontan ki se Sprint. Avan Sprint yo pat konn pran sim, se te rezo wireless yo te ye. Ok, men gen jiska prezan ki toujou gen ni rezo wireless la men ki pran yon kat sim. Men poutan lè w nan zòn tankou Ayiti, entènèt pap moute. Nan videyo sa nou pral montre w ki trik ou kapab fè pou fè entènèt ou moute, pou w ka navige sou YouTube ak tout kote w vle, fè sa w vle avèk telefòn ou an. E avan menm nou kòmanse, n ap mande w si w nouvo sou chanèl la, pa bliye pou abòne avèk chanèl la e peze ti bouton notifikasyon an, mete l sou tout pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n lage pou w yo. Si w ap gade nan telefòn sa, w ap wè se yon Omad DM, yon Sprint Omad DM. Li gen sim sou li, li gen entènèt sou li. Si m ta di m pral sou YouTube pou n gade pou n wè. Ann verifye sa k ap pase. Malgre gen nèt, w ap wè nèt la ouvè, men poutan entènèt la pa vle mache sou YouTube. W ap wè anba bay yon mesaj. Kounye a nou pral konfigire APN. Ou prale nan paramèt, w ap chache koneksyon oubyen network, sa pral depann de ki lang telefòn ou an. E answit w ap chwazi rezo mobil. W ap pran rezo mobil, apre sa w ap pran nom des points d'accès. W ap fè ajoute. Ou prale nan non an, w ap ekri sa w vle, ou kapab ekri entènèt, ou ka ekri non, ou ka ekri Digicel, ou ka ekri 4G LTE, ou ka ekri sa w vle. Men mwen m chwazi ekri entènèt. W ap make Digicel la an miniskil. Digicel, lejèman miniskil. Ok, ou wè byen? Digicel. Wè? Ok, la pou m fokis pou ou. Ok, wè Digicel. Apre sa w ap fè, w al desann anba nèt. W ap wè kote make IMSI. Make 33 85 09 ladan l. Ok. Apre sa w mèt anrejistre. Ou prale kounye a nan rezo mobil ankò. W ap chwazi anlè a kote make CDMA. Mete l sou GSM UMTS. L ap mande w pou sa, pa okipe l, ou mèt retounen. L ap mande w pou konfigire, ou pa bezwen konfigire, retounen. Retounen nan paramèt ankò, ou prale nan koneksyon ankò. Ou prale nan menm bagay la. Sa, ou mèt anile l. Ok, nou prale rezo mobil. Ok, pral nan LTE sa wè. Ok, apre sa chwazi UMTS. Ou fè rechèch la manyèlman. Apre ti tan l ap ba w yon lis, w ap chwazi youn nan lis yo e answit tout bagay pral mache kòrèkteman. Men l ap mande pou w redemare telefòn nan. Ok la, w ap pran mete mask ou, premye a. Ok, w ap fè ok. Ok, w ap retounen ankò. W ap fèmen nèt la, w ap moute l. Ou fèmen nèt la, w ap moute l. Kounye a nou tounen sou YouTube. W ap wè jiska prezan w ap wè koneksyon an poko moute. La koneksyon an etabli. Talè w pral wè, nou pral ouvè yon videyo, yon bagay kèlkonk. W ap wè diferans lan, w ap wè n deja moute 4G alòske telefòn nan poko dekòde. Se yon Omad, yon Omad DM li ye, yon Sprint. Alò l mande pou dekòde, men ki pa dekòde an reyalite, l ap toujou mande w pou dekòde. Men tout sa w gen pou fè chak lè l mande w se anile, anile, anile e answit mwen garanti w ke telefòn ou an li gen pou l moute entènèt ou byen rapid, men sof ke lè w fenk demare l la, li ap pran ti tan. Apre sa, gade videyo w, gade match ou, enjoy. Se la m ap met yon fen nan videyo sa, m ap di w mèsi paske w t ap gade videyo sa sou chanèl AES Magazine Haïti. A la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!